Bonjou bonjou, kòman nou ye? Maten an nou pral gade pou nou wè si pa gen predatè ki antre vin kache anndan ruch nou yo. Nou deplase, nou pran moto nou, n ap gade jan solèy lan leve tou fe tou flanm. La nou rive. Epi nou pral antre nan espas kote ke nou pral gade reyèlman ki jan abèy nou yo leve maten an. Epi nou kòmanse, m fè yon ti vizit obsèvatwa. La m pale, m gade, m di ok, kantite bwat lan se li ki la, kantite abèy yo k ap sòti, k ap rantre, li nòmal. Kounye la li rete pou m gade sa k ap pase anndan yo. M tounen, m ale, m al limen anfimwa m. Pou limen anfimwa m nan, mwen menm mwen toujou sèvi avèk katon paske katon an limen pi fasil e l ban m kantite lafimen m ap bezwen an pi rapid. M fin limen anfimwa m epi mwen pral mete ekipman sou mwen. Lè m rive nan espas la, m pa vle okenn piki abèy, sitou nan vizaj mwen paske m pral fè lòt aktivite aprè pou enflamasyon an pa parèt nan vizaj mwen, m mete ekipman m sou mwen. La m pran anfimwa m, m pran lèv kad mwen, m pran bwòs a kad mwen, mwen ale. Gen yon bwat, sa bwat sa se kè m li ye. Bwat sa depi m parèt premye kote m ale, se li menm. M pral ouvè bwat vè lan, ki se bwat 001 anndan sit lan. M ale, m kòmanse travay. Jan ke n ap obsève a, e m oblije pran kouvèti lan, retire l. Nou pa mete kouvèti atè pou evite foumi. Pandan kouvèti nou retire youn, nou mete l sou lòt. Nou retire youn, nou mete l sou lòt. Se konsa nou toujou fè l. La, mwen retire kouvèti bwat lan. Epi, mwen tire dezyèm kouvèti lan, kouvèti ki jere tanperati anndan, pou m te ka gade sa k ap pase ladan l. M fini avèk obsèvasyon entèn nan. M pran kèk kad, m pote l ba nou pou nou wè kijan kad yo ye. Sa e siwo ki gen nan kad yo. M pa ka gade nan sèl bwat, m oblije travay nan bwat sa, retire foumi ki gen ladan l, epi kouvri l apre sa pou m al gade yon dezyèm bwat. La m ouvri yon bwat o aza, m chwazi nenpòt bwat, e efektivman anba kouvèti a te gen yon krapo. M retire l, men krapo a pa reprezante yon gran danje paske malgre l se yon predatè, se nan optik pou chèche yon espas ki fè pi cho ki fè l rive anba kouvèti ruch mwen an. M fin gade, m verifye, e lè m fin gade 2 bwat, m di bon, se ase, kite abèy yo travay. Chak mwa, chak 15 jou pou m gade yo, m pa pral kraze òd de travay abèy yo. Jis pou m te ka verifye si gen predatè anndan l. Bon, tout bagay ok. Epi, se te yon plezi pou m te gade bwat nou maten an la. Sa se moman pou mwen kite ruch m nan, pou mwen ale vizite lòt bagay, fè lòt travay. Mèsi.